nan sèn la, nou nan tounaj, n ap pran kèk ti sèn la. M pase la pou m di nou eskize m, m monte yon videyo, men nan 2 videyo yo, gen youn m te kòmanse travay sou Filmora, m remonte l m al fè yon konklizyon sou KineMaster. Men lè m ap monte videyo a sou YouTube, se sa ki mwen travay la e li menm mwen monte. N a va eskize m, m pa efase l ankò, m tou jis kite l. Men li pa tèlman bon non paske tout majorite son m te mete anba a vrèman videyo orijinal la. E pa videyo orijinal la mwen moute, s on erè. Ke m pwomèt nou ke sa p ap rekòmanse ankò. M pral pote pi bon imaj, pi bon son pou nou.